Bonjou, bonswa tout moun, ou sou Macro News Haiti, chanèl ki la pou enfòme ou e fè deba e kontinye pale de peyi nou, notre cher Haïti, e ki vrèman k ap travèse yon moman ki vrèman difisil. Donk, e sa mande patisipasyon nou tout Ayisyen. Donk, jan wè n ap fè l la, n ap kontinye pale e ou menm ou gen le devwa pou abòne, pataje, like, epi kòmante, vrèman enpòtan. Donk, pou eksprime w nan kòmantè yo. Dakò? E ou ka remake jodi a, mwen pa pou kont mwen, mwen genyen Apot Larès Brito avèk mwen. Donk, nou pral fè yon deba ki vrèman, vrèman enpòtan. Donk, ann swiv ansanm. E deba a, kisa l ye pou jodi a? Donk, kisa n dwe fè pou n chanje Ayiti? Donk, se sa. Alò, n ap fè plas avèk apot la. Donk, pou nou wè kòman, ebyen, e kisa n dwe fè pou peyi sa kapab chanje antre nou, les Haïtiens. Apot la, m salye w, kòman sa ye? Salut, frè Marco, e se yon plezi pou nou, pou ke nou kapab, donk, sou platfòm sa avèk ou jodi an. E donk, non an, nou deja tande l, se Apot Larèj Lito. Donk, pou nou, se vrèman yon antouzyasm pou ke nou kapab debat yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. An kèlke sòt, m panse ke chak Ayisyen nan moman sa la ap panse, donk, kisa an reyalite nou ta dwe fè, kisa nou dwe fè pou ke nou kapab gen yon Ayiti meyè. Se sa, apot la, donk, kesyon an pa chanje. Kisa n dwe fè pou n chanje Ayiti menm? Bon, premyèman, li inevitab ke pou Ayiti chanje, premyèman, n ap bezwen, donk, yon entèvansyon divin ki klè. Lè m di yon entèvansyon divin, m pa vle di an swa se Bondye k ap pral desann an pèsòn vin chanje Ayiti. Men, n ap bezwen, donk, dèzòm ki genyen nan yo de karaktè diven, moun ki gen karaktè Bondye, moun ki genyen mizerikòd. Lè m di mizerikòd, nou ka remake ke depi Ayiti fin pran endepandans, se kèk moun ki gen kè sansib. Lè m pale de mizerikòd, m ap pale de kè sansib. Sa vle di, dèzòm ki ka gade pèp la epi yo wè soufrans pèp la nan yo. Epi, sa a pral fè ke, donk, sa pral mennen a yon revèy de konsyans. Epi, moun sa yo, donk, yo pral kòmanse, donk, chita, epi rekonstwi, donk, Ayiti nan tout dimansyon ke li ta dwe rekonstwi. Kisa m vle di? Donk, li enposib pou ke yon peyi avanse si toutfwa li pa gen yon konstitisyon, donk, ki kapab sèvi pèp la, les politiciens, les fonctionnaires de l'État, le peuple. Donk, konstitisyon sa ap sèvi pèp la de limyè, l ap sèvi pèp la de wòk, paske w ap wè ke, donk, nan Sòm 119, vèsè 105, David di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Sa sa vle di? Donk, lè nou gen yon konstitisyon, konstitisyon an ap sèvi nou de limyè. Yon konstitisyon ki respektab, yon konstitisyon ke, donk, non sèlman les hommes d'État, les hommes du gouvernement kapab respekte, et aussi le peuple kapab respekte. Ah, sa vle di la, apot la, w ap pale pou moun yo, ou di mwens pou pèp la, fonksyonè Leta, donk tout dirijan yo, pou yo respekte lalwa. Tout moun an jeneral, wi. Tout moun an jeneral. Yeah. Ok. Paske kote ki pa gen lwa, e lòske lwa a pa ka fè tèt li respekte, donk finalman ou vin jwenn ke tout moun fè sa yo vle. Politisyen an, w ap wè ke se yon fè nòmal pou majistra a, li fè politik ak fatra a, pou ke kòb antre. Pou ki rezon? Paske Konstitisyon an pa respekte. Si te gen yon konstitisyon nòmal ki te di ke chak majistra dwe pran responsabilite yo pou yo netwaye tèritwa oubyen kominote ke y ap dirije a, e si yo pa fè l, konstitisyon an menm tou ta pral di ki konsekans ka pral gen an retou. Men finalman, piske pa gen sa, w ap wè ke moun ap mache sou fatra, moun ap vann manje sou fatra. Ki vrèman grav. Ki vrèman grav. Donk, prensipalman Kap Ayisyen, donk, m kapab di ke, alò, e pa sèlman Kap Ayisyen, Ayiti prèske tout antye, donk, nan kondisyon sa. Donk, moun ap mache sou fatra, moun ap manje sou fatra, moun konstwi sou fatra, moun dòmi sou fatra, moun respire fatra. Donk, se yon bagay ekstraòdinè. Alò, m jisteman pran egzanp fatra, men Ayiti, on peut dire que Haïti, c'est un pays qui est malade en son entier. Vwala. Donk, sa vle di nou bezwen yon nouvèl Ayiti. Nou bezwen yon nouvèl Ayiti. Nou bezwen yon nouvèl Ayiti, men e yon nouvèl Ayiti, fòk gen yon nouvèl politik osi. Pou nou gen yon nouvèl Ayiti. Men kòman ou wè sektè politik la menm? Kòman ou wè sa politikman palan? Bon, avan nou pale de... Paske se politik ki pou chanje peyi a. Èske ou konprann? Ya. Paske tout peyi, m fè yon emisyon konsa deja, e li sou chanèl la. Donk, se politisyen ki chanje peyi. Nou pa ekate pati la espirityalite a non. Nou pa ekate l non, nou gen emisyon pou nou fè sou sa. Men kòman w wè sa politikman? Bon, m panse ke menm lè n ap gen yon emisyon pou nou fè sou sa, sa se yon bagay ki trè enpòtan pou nou fè yon ti pale de li. E m panse ke peyi Dayiti nan eta l ye la a, n ap bezwen dèzòm espirityèl alafwa politisyen. Sa vle di dèzòm espirityèl politisyen. Paske kisa k pase? Lè moun nan espirityèl nan Bondye, m pa pale nan vodou paske gen plizyè tip de espirityalite. Donk, w ap wè ke yon vrè kretyen ki devni yon politisyen, l ap fè yon bon politisyen. Pouki? Paske kòmandman biblik la di se renmen pwochen w nan menm jan w renmen pwòp tèt pa w. W ap wè ke yon vrè kretyen pa pral vòlè lajan peyi a. Yon vrè kretyen, w ap imajine w ke. Ou pale de yon vrè. Yon vrè. W ap imajine w ke si se te yon vrè kretyen, donk Venezyela te fè Ayiti, te fasilite Ayiti 21 milya de dola. Donk, si se te yon vrè kretyen, lajan sa te tonbe nan men l, li t ap gen krentif non sèlman pou Bondye, e l t ap gen krentif pou non Bondye. Sa fè ke kòb sa a, donk, li ta pral envèsti l nan tout sektè, nan tout sistèm politik, nan tout sistèm gouvènemantal ki anndan peyi a, epi nou t ap gen yon Ayiti meyè. Men piske moun sa yo pa gen krentif pou Bondye, yo pa gen kè sansib pou pèp la, yo pa gen mizerikòd pou pèsòn moun, Donk, apot Pòl di l, L'amour de l'argent c'est la racine de tous les maux. Sa vle di, si moun nan pa gen Bondye, li pa gen yon kè sansib pou pèp la, donk finalman, se yon moun ki renmen lajan. Bank mondyal, kominote entènasyonal la te mete ansanm, yo te fè, yo te bay moun sa yo 900 mil milya de dola, finalman, w t ap wè kòb sa te pase jan w wè kòb Petwokaribe a te pase. A, w ap pale de kòb Petwokaribe a, mwen m kwè anviwon yon 4 milya, m kwè. 4 milya de dola. Bon, ok, eskize mwen, pa 21 milya, se 4 milya. Ok, ok, ok. E, pandan w ap tande emisyon an tou, donk, kite kòmantè ou, nou te di sa deja, vrèman enpòtan. Wi, e n ap kontinye sou menm lanse a, politikman. Alò, nou t ap pale de nouvèl Ayiti. Paske pou gen yon nouvèl Ayiti, il fo ke gen de nouvo Ayisyen. Ok, ok, ok. Alò, kòman m ka eksplike sa de nouvo Ayisyen? Donk, pèp ayisyen, e kiltirèlman, sosyalman, s on pèp ou ta santi ki genyen yon sòt de mantalite ki konstwi sou la mechanste. Sa vle di, ou ka wè ke de moun pa ka gen menm biznis menm kote, de moun pa ka vann menm bagay menm kote. Donk, e ou ka remake ke, donk, depi yon moun ap pwogrese, donk, gon sistèm kòmsi ki, ou ta santi ke moun sa a, moun bò kote l yo ta santi fò l mouri. E sa a li enpakte non sèlman sosyete a e menm dan la politik. Paske w ta poze kesyon, pou ki sa k fè ke jodi a Repiblik Dominikèn, Etazini, tout lòt nasyon gen aksè pou achte Lachin, Lè yo rive nan dwàn peyi yo, donk pa gen okenn pwoblèm, yo peye tout afè yo vin jwenn yo. Pandansetan nou menm pèp ayisyen, donk ou santi ke donk achte Lachin, achte sou entènèt oubyen achte nan yon seri de sit entènèt, donk pwoblèm nan se, pwoblèm nan, moun nan ka achte, men mentnan dedwane a se li k ap pral pwoblèm. Donk, sa vle di, pou nou gen yon nouvèl Ayiti, n ap bezwen de nouvo Ayisyen. Sa vle di, Ayisyen dwe rive konprann ke nou se frè. Alò, fòk gen yon konsyans ki pou pran. Egzakteman. Men, m pa finalman baze sou sa k rele lakonsyans, paske pafwa nou ka di nou gen konsyans, men pa gen konstitisyon vrèman. Kote ke, paske moun nan ka di li gen konsyans, epi pandansetan, yon moun sèlman di l yon bagay ki pa fè l plezi, epi l al yon kote non, non, epi li di moun sa m ap tiye w. Li di moun sa m ap manje w. Epi finalman, de twa jou, gade wè moun nan mouri. Men si nou gen yon konstitisyon ki di, si yon moun, kèlkeswa moun ki pwomèt yon moun l ap manje w mistikman, moun sa ou dwe rele l nan leta, e moun sa a, li gen yon sòm kòb ke li dwe peye moun sa a sèl pou sa l di a. Paske an Ayiti, fòk nou dakò ke gen reyalite sa. Gen moun k ap tiye w la a, epi li la avè w nan katye a la, epi moun nan tonbe plip li mouri la a, pèsòn moun pa ka di anyen. Paske pouki? Menm lè pèp ayisyen konnen se yon reyalite ke n ap viv, men finalman, nou pa gen yon konstitisyon k ap fè dwa moun respekte. Nou pa gen yon konstitisyon k ap fè moun respekte moun. Paske yon moun pa ka kanpe pou l di l ap manje w. Men lè w ap pale de tiye a, w ap pale mistikman. Mistikman. Yeah, nou ta dwe gen yon konstitisyon ki, paske si nou rekonèt reyalite a, nou dwe gen yon konstitisyon ki dwe anpeche sa yo. Paske nou pa konnen konbyen jèn ki te ka devni prezidan peyi a ke Ayisyen menm tiye yo. Men, pandan w kontinye, men èske ou panse ke sa kontribye nan soudevlope peyi a? Oh, yon milyon fwa. Yon milyon fwa. Men èske ou pa kwè tou? Paske, men sa k pase, gen anpil Ayisyen k ap viv Etazini, k ap viv nan yon seri de gran peyi ki ta vle vin fè gwo envestisman Ayiti. Tèlke, yo pale m de yon mesye yon lè ki ale nan yon zòn, epi misye fè yon bèl restoran. Men piske te gen yon pakèt lòt ti machann manje, ti bagay, donk kisa yo fè? Lòt ti restoran wòwòt. Men restoran misye a, sa vle di se yon restoran ki te, m kapab di, konstwi donk nan selon estanda entènasyonal la. Sa vle di nenpòt touris te ka vini epi l vin manje la. Èske w konprann? Se sa ke w ap remake ke gen kote w pase Ayiti, donk w ap wè ke donk machann manje yo se yon ti tonèl, pafwa w rantre w chita manje mouch prèske. Èske w konprann? Donk. Sa vle si yon moun vin mete yonn ki pi mye. Ki gon standa entènasyonal, m garanti w ou ka pa ka ret la. Ou ka gade epi w gade w wè ravèt. Donk, pou m kontinye di w, epi lè misye fin fè restoran bèl bagay, donk kote ke yon moun, kote moun de byen, moun serye, moun kòb ka rantre chita manje. Enben misye rive yon lè frè m. Donk misye gade yon jou misye louvri restoran epi misye gade l wè ravèt anvayi tout tab, anvayi tout bagay, donk san ou pa konn kote ravèt yo sòti.